Jodi a se samdi 3 out 2024. Se yon plezi pou m ansanm avèk oditè, telespektatè nou yo. Non pa m se Daniel Romain. Mwen anime yon show sou YouTube ke yo rele Ti Koze Imigrasyon. Ou konprann? E se yon plezi pou m toujou pote pawòl, verite, dènye nouvèl ki soti sou zafè imigrasyon pou ou. Gen anpil rimè k ap sikile, se sa k fè Daniel Romain pote videyo sa pou nou. Videyo a pou nou demanti yon pakèt bagay k ap pase ke yo di pwogram Biden nan li kanpe. E n ap di tout oditè, telespektatè yo, depi w pa tande Daniel Romain, w ap toujou nan tout sa k pa bon zanmi m. W ap toujou rete nan rimè sa e y ap di w pwogram nan kanpe. Pwogram Biden nan pa kanpe zanmi m. Sèlman yo vin dekouvri atravè yon report ke Fox News ki se yon chanèl, yon chanèl yon televizyon repibliken ki fèk sòti ki di yo dekouvri de ka de fwòd nan pwogram nan. Ou konprann? E wi zanmi mwen se kounye a la sa yo di, sa yo fè, imigrasyon mete yon poz. Yo mete yon poz sou pwogram nan. Sa pa vle di pwogram nan kanpe. Tout moun kontinye fil aplikasyon yo zanmi m. Imigrasyon di w kontinye fil aplikasyon yo pandan y ap envestige, ou konprann, report sa ki Fox News soti a. Pandan y ap envestige l la zanmi mwen, e m ap ankouraje tout moun kontinye fil aplikasyon e ou menm ki gen yon travel otorizasyon nan men w pou w vwayaje vin isi, sa pa vle di ou pa ka vwayaje. Sa vle di ou konn ou ka kontinye vwayaje zanmi m. E kòmsi w ap fè yon emisyon epi w di ban m pran poz. Sa vle di w ap retounen pou detay. Sa vle di poz la sa pa vle di ke pwogram nan kanpe zanmi m. Pwogram nan pa kanpe. Pwogram nan y ap envestige yon report ke Fox News ki se yon chèn televizyon repibliken sòti, ou konprann, ki se nan jou ki te 2 out la, ou konprann, kote yo di yo gen de ka de magouy, de fwòd ki nan pwogram nan. Men yo di se plis sou sponsò yo. N ap pale de sa nan live ke n ap genyen a 7 è. Tout moun samdi k ap 3 out a 7 è n ap live zanmi m. Ou konprann, lè m di n ap live la, sa vle di samdi sa n ap live. Ou konprann? E m envite tout moun vini epi m gen tout dokiman yo pou nou zanmi mwen, men yo, men yo, men tout dokiman yo la. Ou konprann? Tout dokiman yo la pou nou prezante w, pou nou di w pwogram nan pa kanpe. Pwogram Biden nan pa kanpe. Men yo mete yon pòz apati de yon report Fox News sòti. Ou konprann? E yo pral envestige li. Ou konprann? Mwen, y ap di w konsa, kontinye fil aplikasyon yo zanmi m. Sa pa vle di ou pa ka fil aplikasyon. Kontinye fil aplikasyon yo, USCIS ankouraje w kontinye a fil aplikasyon an pandan USCIS avèk DHS, ki se 2 otorizasyon, lè w fil aplikasyon an USCIS renouvle li, e travel otorizasyon an se DHS ki ba ou l. Se sa k fè yo kanpe, yo mete yon, yo kanpe pou yo envestige, yo mete yon poz pou yo envestige sa k pase a. Sa pa vle di, poz pa vle di yo kanpe pwogram nan. Yo pa kanpe pwogram nan zanmi m. Pwogram nan ap kontinye, y ap envestige sa k pase a. Ou konprann? So, kontinye fil aplikasyon nou. Men sa, ou konprann, imigrasyon fè sòti zanmi m. Ou konprann, sa vle di, mwen vin avèk dokiman. Lè m ap pale, mwen vin avèk dokiman sou sa yo di. Ok? Ok, men dokiman an, ou ka li l byen. Ou ka li dokiman sa a, w ap wè m sèko l, m sèko ti pati sa. Se pou li l zanmi m ou menm ki kap, ki konn li, ou konprann, ki konn anglè, ou konprann, w ap li l zanmi m. Li di out of abundance of caution. Sa vle di pou yo pran plis prekosyon zanmi m nan sa k pase. Yo di w DHS, ki se Department of Homeland Security. Ou konprann, yo temporary, temporary. Temporary sa vle di se yon bagay yo tanporèman, yo poze l. Yo poze yon Issuance of Advance Travel Authorization. Sa vle di e pa pwogram nan yo kanpe. Ok? Yo di yo pause the issuance of advance travel authorization for new beneficiary while we undertake a review of supporter application. Ok? DHS will restart. DHS will restart application processing as quickly as possible with appropriate safeguard, they said. Sa vle di se DHS ki voye nouvèl sa zanmi m. Se pa mwen k vini avè l. Pwogram nan pa kanpe zanmi m, jan anpil moun ap fè konprann li. Se sa k fè, samdi aprè midi a, n ap ba w randevou. N ap ba w randevou nan samdi a. N ap live a 7 è. Bon, n ap fè tout sa n kapab. A 7 è pil, n ap live zanmi m. Tout moun ki bezwen konn sa k ap pase nan pwogram Biden nan, a 7 è, m ap di w tout sa ki pase nèt. Ki jan de fwod yo dekouvri, ou konprann sa m vle di w la, ki yo ripòte, e m ap di w e kiyès ki plis afekte nan afè fwod la. Èske se benefisyè yo ki afekte oubyen èske se sponsò yo? Kote pwogram nan prale, èske pwogram nan ap kontinye? Wi, pwogram Biden nan ap kontinye zanmi m. Kontinye file aplikasyon. Ou konprann sa m vle di w la? USCIS di w kontinye file aplikasyon zanmi m pandan y ap envestige a. Ou konprann? On poz, yo mete poz sou Issuance of Advance Travel Authorization of New Beneficiaries. Of New Beneficiaries. Nou konn sa vle di. Sa vle di moun ki ap nouvèl benefisyè la, y ap mete yon poz pandan y ap envestige sa k pase deja. Ou konprann sa m vle di w la, se yon pakèt sponsò yo dekouvri. M gen zen pou ou wi zanmi m. N ap ba ou yo pita. Sa vle di pita branche. Jou k ap samdi 3 out la, n ap ba w tout sa k pase a nèt. Ou konprann, n ap ba w tout sa k pase e ki jan de fwòd yo ripòte a, e tout bagay sa yo nèt, ki desizyon yo pran, èske pwogram nan ap kontinye, wi l ap kontinye, e m ap di w kisa, ki jan de sovgad yo pral pran zanmi m, tout bagay sa yo. W ap di zanmi m, pa fè kè sote. Ou menm ki gen yon Advance Travel Authorization nan men w, ou te gen travel authorization nan pou vwayaje, ou kapab vwayaje alèz. Vini, vwayaje, vini Ozetazini, ou pap gen pwoblèm. E tout moun yo zanmi m, sonje pral gen eleksyon. Pral gen eleksyon, lè pral gen eleksyon zanmi m, yo konnen y ap bat, tout moun ap bat, ni pati repibliken an, ni pati demokrat la ap bat pou pase pi pwi bon. Sa vle di nou pa ko konn kiyès ki pral monte, zanmi m, men on sèl bagay m ap di w, tout moun ki nan pwogram Biden nan, pandan pwogram nan y ap di gen fwod ladann zanmi mwen, ou konprann efektivman gen on Venezuela, nou konnen Venezuela, on ti dam Venezuela ki te gen fwod, yo te fil pou li, e lè l fin pase yo te arete l, nou konnen yo te vin avèk bagay sa a, yo te di te gen fwod deja. E nou konnen gen lòt bagay k ap pase ladann. Men sa pou nou fè nou menm, nou menm ki vin nan pwogram Biden nan, ale fil TPS nou zanmi m pou nou pran lòt stati. Pou nou retire kò nou sou bagay la. Si w gentan la deja, Ozetazini, ou te bon nan pwogram Biden nan, fil TPS ou zanmi m avan eleksyon sa rive. Avan eleksyon sa rive pou w konnen rezilta kòman l ap ye. Si w pa ka fil TPS zanmi m ou bezwen èd, ou konprann sa m vle di w la, Daniel Romain la. Nou kap ede w nan sans sa. Se sa nou fè menm zanmi m. Ebyen jan m ap di w la zanmi m, n ap demanti rimè a ki di pwogram nan kanpe a. Pwogram nan pa kanpe. Ou konprann? E nou gen dokimantasyon sou sa zanmi m. E w ap byen gade kisa DHS di. DHS ki se Department of Homeland Security. Yo mete yon pause, temporary pause of You see, pause the issuance of advance travel authorization. Ok? For new beneficiaries. Sa vle di se nouvo benefisyè yo ki pral afekte. Sa vle di si w te gentan fil aplikasyon deja, yo pa, sa pa afekte w. Ou ka kontinye fil aplikasyon zanmi m san pwoblèm. Si w ka konprann anglè, ebyen m ap voye ti dokiman sa pou ou, ou ka li l ou menm. Ou konprann? Epi, si w bezwen ti dokiman sa, pwogram nan, yo pa kanpe l zanmi m. Pwogram nan pa kanpe. Jan anpil moun ap di w, pwogram Biden nan kanpe. Pwogram nan pa kanpe. Daniel Romain se sa l di w. Zanmi m, kontinye fil aplikasyon w, epi samdi pita, pita, samdi 3 sa, pita, a 7 è pil, n ap di w tout sa k pase nan pwogram nan nèt, konbyen moun ki vini, ou konprann sa m vle di w la, ki desizyon ke yo pran, ou konprann sa m vle di w la, ki jan de report li ye, ou konprann sa m vle di w la, epi m ap ba w tout moun ki ripòte a. Ou konprann sa m vle di w bay Fox News, epi Fox News li menm voye report la bay DHS. Ou konprann ki pou fè, ou konprann sa m vle di w la, se sa k fè DHS, ou konprann, kèlkeswa moun ki repòte yon bagay, depi se Ozetazini, fò yo fè envestigasyon pou yo konnen sa k pase a. Se sa k fè yo mete yon pòz, ou konprann sa m vle di w, sou New Advance, wè, Advance Travel Authorization. Sa vle di yo mete l sou New Travel Authorization for New Beneficiaries. Se sa yo di zanmi m. Ou konprann, si w ka konprann anglè, w ap byen konprann. Sa vle di yo pa kanpe pwogram nan zanmi m. Kontinye fil aplikasyon an, ou menm ki gen travel authorization nan men w, vini, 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 vini Ozetazini, ou pap gen pwoblèm alèz. Ou mèt pase nan èpòt ou alèz. Jan m di nou zanmi m, lè travel authorization nan men w, make non sponsor a nan do papye a. Nan do travel authorization an. Make non sponsor a ladan l, adrès li, avèk telefòn li. Ou konprann? Se trè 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 enpòtan pou fè sa. Ok? Alright. Se Daniel Romain ti koze imigrasyon zanmi mwen. N ap live, n ap live pita. Tout moun branche nèt. Pwogram nan pa kanpe. M pral di w tout sa k pase nèt. Ou konprann? Pwogram nan pa kanpe. E nou p ap pale, nou p ap pale, nou p ap voye monte. Nou gen dokiman yo la zanmi m. Ou konprann? Nou gen dokiman yo la, epi se an anglè yo ye, n ap tradui yo. Ou konprann? N ap tradui tout dokiman yo. Ou konprann? Pita zanmi mwen, branche! Jou k ap samdi 3 out 2024, n ap live a 7 è pou 8 è. Ou konprann? Tout moun branche e n ap ba w tout sa k pase, sa k rive nan pwogram nan sou Daniel Romain Ti Koze Imigrasyon. Se te yon plezi pou n ansanm avè w, epi kontinye fil pwogram nan zanmi mwen, epi sonje nou renmen w anpil, nou renmen Ayiti, epi n ap travay pou kominote a. Ou konprann? Ebyen n ap soti nan dezè a wi. Ou pa ka pa soti non. Zanmi mwen, pwogram nan pa kanpe tande. Ok? N ap live, n ap eksplike w tout sa k pase a. Pwogram nan pa kanpe. Kontinye fil aplikasyon an. Samdi n ap live. Samdi sa a 7 è. Samdi 3 out, 7 è. M ap di w tout sa k pase nan imigrasyon. Men, nou p ap pale konsa pou konsa non. Men dokiman an. Sa se dokiman imigrasyon. Tout sa yo di a zanmi m. Ebyen, n ap wè plita. Plita zanmi mwen, samdi 3 out a 7 è. N ap live. N ap ba w tout sa k pase nèt. Tout sa k ap e avni pwogram, tout bagay. Ou menm TPS, kontinye fil TPS ou. Ou konprann? Nou san pwoblèm. Hein? Ou gen pwoblèm fil TPS, kèlkeswa pwoblèm imigrasyon ou genyen zanmi mwen, ou bezwen citizen, ou bezwen fil green card ou, ou konprann, ou bezwen mete TPS atè, ou bezwen fil nenpòt pwogram, nenpòt fòm imigrasyon, kontakte Daniel Romain, nou ka ede w. Hein? Si w bezwen fòmasyon tou, sou zafè imigrasyon ki an pou fil fòm TPS la, n ap bay fòmasyon sa. Ou konprann? Nou pa gen pwoblèm, n ap bay fòmasyon sa tou. Nou bay fòmasyon an wi zanmi m. Ebyen, si w bezwen fil TPS, si w bezwen fil I-134A, si w pa konn, si w bezwen fil nenpòt fòm imigrasyon, ou konprann sa m vle di w la, n ap ba w sa yo rele yon fòmasyon sou li zanmi m. Ou konprann? Kontakte Daniel Romain. Se yon plezi pou m ansanm avè w. I love you so much. Bye bye. Desann sou mwen, Yahweh.